Bonjou zanmi m yo. Jodi a m vini avèk plizyè bagay pou m ka fè nou konnen ke kisa gason pa renmen lè fi an fè pandan ke l ap fè bagay ansanm avèk li. Premye bagay gason pa renmen lè fi an fè, se lè fi an rete tou rèd sou kabann nan, li p ap aji. Se gason ki toujou ap pran tout inisyativ yo. Se gason k ap di l vire sesi, vire sela. Men antanke fanm, ou pa bezwen kite gason an di w kisa pou fè. Ou sipoze konn tout sa pou fè lè w monte sou yon kabann. Ou sipoze konnen ke lè ou sipoze chanje pozisyon, se pa annik rete la sèlman. Lòt bagay gason pa renmen ankò, gason pa renmen lè fi ap pede fè pakèt bri stipid. Bri an vin parèt fake, gason pa renmen sa. Ok, m panse ke nou ka toujou fè bri, nou ka toujou fè ti bagay nou, men pa twò egzajere paske sa dezaktive gason. Gason pa renmen lè fi an ap ba l tap. Ba l tap. Gason pa renmen bagay sa yo. Epi pou ap eseye foure dwèt ou nan twou dèyè gason an, li pa fè sans. Gason pa renmen jan bagay sa yo. Si w bezwen dezaktive yon gason, fè sa. Gason pa renmen lè se lè kòmsi l ap fè bagay ansanm avèk ou a, nou te gen yon diskisyon deja, diskisyon an te klo. Kounye a la, ou tounen sou diskisyon an. Tankou pandan ke l ap fè bagay ansanm avèk ou a, w ap poze l kesyon, kiyès ki te Stéphanie, kiyès ki te Natacha, poukisa w te fè m sa, tandike nou te gentan fini sou sa deja. Donk, gason renmen trankilite. Gason pa renmen moun k ap vin pale anpil nan tèt li. Gason renmen kòmsi lè w ap fè yon bagay, ou fokis. Si pa egzanp, ou anvi poze moun nan kesyon sou yon bagay ki te pase, tann lè nou fin pase bèl ti moman an, aprè sa ou gen dwa poze l kesyon. Men, li pa plede anmède mesye yo paske mesye yo pa renmen sa. Gason pa renmen lè kòmsi pandan ke w ap fè bagay ansanm avèk li a, w ap di l konsa ke, cheri, èske w renmen m? Cheri, kisa m ye pou ou? Eksetera. Se poutèt sa, fòk nou toujou si de a moun ke n ap desann pantalèt ba li an. Paske fòk nou si ke èske moun sa li menm li renmen nou tout bon. Paske w pa ka ap desann kilòt ou ba yon moun ou doute de lanmou l pou ou. Vin fè ke lè n ap fè bagay avèk gason, nou poze l twòp kesyon sa yo, ouh, li santi l ap fou. Ok, pa fè bagay sa yo. Epi kisa gason pa renmen ankò? Gason pa renmen kòmsi lè kòmsi ou kouche tou rèd sou kabann nan, ou p ap fè anyen. Vire kò w, souke kò w madanm, se fi w ye, fòk ou konn kòman pou jere gason. Ok? Epi gason pa renmen kòmsi lè l fin fè bagay ansanm avèk ou, ou fin fè bagay pou 1, pou 2, ou gentan kouri nan telefòn ou, telefòn ou nan men w ap chèche. Gason renmen lè nou gen bon sant. Li renmen lè li pran bon sant sou fi an. Li pa renmen kòmsi lè l annik ale sou fi an, li ouvè janm fi an, li wè yon pakèt pwèl. 1, anba bra fi an plen pwèl, m tande yo di konsa ke y ap pèdi fòs, y ap sesi, y ap sela. Men se yon kesyon de ijyèn. Ijyèn. Nou sipoze pwòp. Depi gason an pral fè ti bèf pou ou, li pran yon vye sant pise, vye sant, pa konnen mwen menm. Li ap dezaktive, li p ap menm enterese ansanm avèk ou menm, e li p ap menm vle kontinye fè bagay ansanm avèk ou. Paske l ap wè ou se yon fanm ki pa pwòp avèk kò w. Ok? Donk, eseye pi pwòp ke n kapab, paske gason renmen fanm ki pwòp, gason renmen fanm ki santi bon. Dakò, guys? Gason pa renmen pran sant grèf, grèf ki santi si, grèf la la depi 3 mwa nan tèt ou, ou pa janm lave li, e pandan ke l ap fè bagay ansanm avèk ou a, li pran yon vye chalè ki santi, pa konnen mwen menm. Medam, lave cheve nou. Yon grèf pa ka fè 2 mwa nan tèt ou. Yon grèf pa ka sipoze fè 1 mwa nan tèt ou. Ayiti fè cho, gen chalè, gen pousyè. Defwa nèg yo ta renmen foure men nan cheve nou. Rale sant nen, kòmsi santi cheve an. Men yo pa kapab paske li pa enteresan. Tout bagay sa yo, fòk nou travay sou yo paske defwa nou konn panse ke gason se yon bèt, kòmsi gason se yon èt ki fasil, gason se yon èt ki konplike. Fòk nou aprann etidye yo pou nou kapab konn kòman pou nou jere yo. Ok timoun, pou m fini, m ap di nou konsa ke nan videyo ke m gen pou m poste an, m vle ke se nou menm ki ban m sijè a. Dakò? Sijè a trè enpòtan pou mwen. Ban m sijè a, m ap trete l, epi m ap pale sou li. Dakò guys? Paske patisipasyon nou trè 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 enpòtan pou mwen. Epi avan m fini, m ap fè nou konnen ke silvouplè guys, Abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Sarah Pierrevil. N ap jwenn link lan nan biyografi mwen tanpri guys. Paske san nou m pap ka vanse. M pap ka vanse paske nou trè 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 enpòtan pou mwen. Ok guys, mwen renmen nou, se te Sardou Berthe, a la pwochèn.